espirityèl di kretyen. Depi ou di ou se kretyen, ou di mwen vrè kretyen, ou nan konba kit ou vle ou non. E nou konnen trè byen, yon sòlda ki pral nan batay san zam, se yon sòlda ki deja pèdi. Nan videyo sa a, nou pral dekouvri ansanm 6 gwo zam, 6 zam enpòtan ke yon kretyen dwe genyen, ki sipoze genyen obligatwaman, e fonksyon yo. Ou menm ki ta renmen konnen 6 gwo zam sa yo, pa bliye like, kòmante e pataje. Si w poko abòne, pa bliye abòne e aktive klòch de notifikasyon an pou ka resevwa tout notifikasyon ke YouTube ap voye chak fwa nou fè yon nouvo videyo. Nou pral kòmanse. Studio! Premyèman, nou gen verite ki se sentiwon. E nou konnen trè byen lè moun pa met sentiwon, pantalon, pantalon l gen pou l desann. E lè pantalon desann, l ap pri pye w. E si l pri pye w, w ap tonbe. E si w atè a, ou se yon moun ki deja mouri. Epi tou, sentiwon pa sèlman sèvi pou kenbe pantalon. Lè w gen sentiwon nan senti w, li ba w fòs. E Jezi di nan Jan 14 vèsè 6, Je suis le chemin, la vérité. Si w gen verite nan senti w, ou gen Jezikri nan senti w. Dezyèmman, nou gen jistis. Jistis sa se kiras. E kiras la li menm, fonksyon kiras la li menm, se pou l pare tout flèch, pou l pare tout kout epe ki ta pase sou boukliye. Donk, jistis la se yon zam ki trè enpòtan. Twazyèmman, nou genyen zèl. Zèl la li menm ki se chosi. Chosi la li menm, li sèvi pou pwoteje pye a kont wòch, kont pikan, kont moso boutèy. Si w se yon sòlda ki pa gen bòt, lè w ap mache kote ki gen pikan, boutèy, wòch, l ap pike, w ap bese, e lè w bese, ou bay yon gran avantaj. Katriyèmman, nou genyen lafwa. Lafwa li menm nan ki se boukliye. Boukliye a se yonn nan zam ki trè enpòtan, se li lè advèsè a voye kout epe, kout flèch, flèch adiltè, flèch vòlè, se li pou pare l pou ou. Donk, se yonn nan zam ki trè enpòtan. Senkyèmman, nou genyen le salut. Sali a li menm ki se kas. Kas la sèvi pou pwoteje pati ki pi enpòtan, tèt. Si w pran yon kout epe nan je, si w pran yon flèch nan je, si yo koupe kou w, ou deja fini. Se yonn nan zam ki trè enpòtan pou pwoteje pati ki trè enpòtan. Sizyèmman, e pou n fini, nou genyen lapawòl. Nou konnen epe a li menm se yon zam ki trè enpòtan. Si yon sòlda al nan gè oubyen l al nan batay san epe, se vre li ka reziste pou yon ti moman. Ap rive yon moman, w ap fèb, w ap tonbe kouri, e si w nan kouri, ou bay yon gran avantaj. Donk, fò w gen lapawòl pou w avanse sou advèsè a. Gen plizyè lòt zam ankò ke nou pa site nan videyo a. Si n t ap pran tan pou n site tout, videyo a t ap trè long. Mwen espere ke nou konprann e nou pran nòt. Ou menm ki t ap gad videyo sa a, ki pa t gen zam sa yo, mande Bondye yo atravè lapriyè, e mwen si e sèten ke l ap ba ou yo. Yo pou reziste contre les ruses du diable. Rete ak Bondye, lapè. Inspiration Divine Studio.